Hey guys, non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer, mwen se yon credit repair specialist. Mwen travay pou konpayi sa ki se Perfection Financial Group. Nan Perfection Financial Group, nou bay diferan services, nou fè tax services, ou menm k ap chache yon konpayi ke ou ka fè konfyans pou file tax ou, ou ka rele nou, nou bay free consultation, e telefòn nou toujou ouvri, e ou ka ale sou website nou tou pou book appointment avèk nou. Ou menm ki gen pwoblèm kredi, ou menm ki pa gen kredi ditou, ou ka rele nou, nou ka ede w, nou ka ede w ouvri kredi w. E ou menm ki gen kredi e kredi w pa twò fin nòmal, ou ka rele nou tou, nou ka ede w jere pwoblèm sa. So, pou kesyon imigrasyon fòm, ou menm ki bezwen sèvis imigrasyon, ou menm ki bezwen file petition pou fanmi w, zanmi w, oubyen whatever sa w bezwen fè nan imigrasyon, ou ka rele nou, nou ka ba w sèvis sa yo. E si nou pa ka ede w, nou gen avoka ke nou travay ansanm, an konpayi avèk yo, nou ka refere w avoka sa yo pou ki ede w. Jodi a mwen vle vin fè yon ti pale de nouvo pwogram sa Prezidan Biden lanse ki se yè 5 janvye a. So, yè m te fè yon ti videyo pou m te eksplike nou kijan e kisa ki avantaj pwogram sa ka ba nou e ki avantaj nou menm nou ka benefisye de pwogram sa. E jan m ap di nou an, pwogram sa li elijib pou 4 peyi sa yo ki se Ayiti, Nikaragwa, Kiba e Venezyela. So, s on pwogram imanitè li ye, ke prezidan an jije kont aprè vizit li te fè nan bòdè Meksiko a, li te jije kont se 3 peyi sa yo, se imigran 3 peyi sa yo ki te plis sou bòdè a ki an pwosès pou travèse isit. So, yo jije kont pou yo ouvri yon pwogram imanitè pou ki ede imigran peyi sa yo. Kisa pwogram nan ye? Pwogram imanitè sa, se yon pwogram yo ba w, yo fè w kalifye pou yon viza 2 zan, men fòk ou gen yon moun isit ki ka aplike pou ou, ke yo rele moun sa sponsor, sa vle di fòk moun nan ka responsab lè w vin isit, pou l responsab dòmi w, pou l responsab si w gen yon pwoblèm, pa egzanp, si w bezwen al lopital, yo bezwen make sure ke moun nan gen ase mwayen pou ki responsab ou, se sa ki rele sponsor a. So, mwen vle w konnen ke se pa tout moun ki ka ba ou sponsor. Premyèman, pou yon moun ba w sponsor, fòk moun nan gen yon djòb. E si moun nan pa gen yon djòb, li gen yon biznis, fòk moun nan gen yon biznis oubyen moun nan gen yon djòb. E ankò, premyeman, premye bagay imigrasyon mete aksè sou li, fòk background check moun. Sa vle di, fòk moun nan legal avèk Leta isit, fòk moun nan pa gen criminal record nan record li, fòk moun nan vrèman clean. E dezyèmman, fòk moun nan ka pwouve ke sou bank account li, li gen ase mwayen pou li akeyi moun sa l ap aplike pou li a. E se tout jan de requirement sa yo ki genyen pou sponsor la. Ou menm Ayiti tou, ou gen travay pa w pou fè. But, m ap konseye w, ou pa sipoze ale apply san ou poko gen yon sponsor. Se kòmsi se lave men, siye atè. Premyèman, sa w dwe fè, si w gen moun isit, si w gen moun isit Ozetazini, ou ka rele eseye akòde avèk moun nan, si moun nan dakò pou li ede w nan sans sa, moun nan ka ede w, e ou menm ou ka al fè lòt pwosès la. Mwen vle w konnen, ou pa gen pou ale anbasad, ou pa gen pou ale anbasad Ayiti, tout bagay yo ap fèt sou entènèt. Ou menm ki Ayiti, ou gen pou download app sa, pou ale sou website sa ki se CB1, CB1, pou apply pou. pwogram sa. E ou menm ki isit, ou konnen deja, ou ka fè l pou kont ou, oubyen ou ka bay yon pwofesyonèl tankou nou menm ki pwofesyonèl nan imigrasyon, nou bay sèvis imigrasyon, oubyen si w pa ka fè l, ou ka bay yon pwofesyonèl pou fè l pou ou. Mwen vle nou konnen, mwen vle nou konn sa, aplikasyon 0 dola, aplikasyon li gratis ti cheri. Ou menm ki isit, w ap voye aplikasyon li gratis, e ou menm ki Ayiti, li gratis. S on bagay imanitaryen li ye, s on bagay gratis ti cheri. Men, pa kont, si ou rele mwen menm ki gen yon biznis ki bay sèvis sa yo, pou m ede w fill fòm nan, pou m fè tout fòm nan pou ou, m ka chaje w yon pri. Chak moun chaje pri yo. So, ou deja konnen nou menm nou la pou n ede w. So, nenpòt lè ou disponib, ou ka rele nou, poze nou kesyon, e nou menm nou ap fè tout mwayen posib pou nou reponn kesyon w. So, mwen vle w konnen tou, 2 zan sa, viza 2 zan sa y ap ba ou a, se pa sèlman pou vin vizite isit, y ap ba w aksè avèk papye travay pou travay, e se pou rezon sa yo bezwen sponsor ou menm ki k ap antoure w la gen ase de mwayen pou responsab bezwen ou menm lè ou vini nan peyi a. Pa bliye, y ap mande sponsor w la, sponsor w la ou menm ki isit, ki vle aplike pou fanmi w, premyèman, y ap bezwen tax return ou, y ap bezwen tax return ou pou yo wè konbyen kòb ou travay pou ane a e konbyen expense ou ye pou ane a. So yo pral wè èske w ap ka kalifye pou resevwa yon moun. So yo di nan website la, so se 19, at least fòk moun nan ka disponib 19 000 dola per person, sa vle di chak ou apply, moun sa e gon apeprè 19 000 dola. 19 000 dola a, se pa lajan sa w sipoze gen account, sou account ou. Sa pral depan de tax return ou yo. E wi, fòk ou gen kòb sou account ou, se poutèt sa yo mande w bank statement, sa vle di si w te gon account k ap pede overdraft nan couple months ki sot pase yo, nan month ki sot pase yo, ou deja konnen ou ka pa kalifye pou jan de pwogram sa yo pou ede yon fanmi. E ou menm ki Ayiti, yon konsèy m ap ba ou, se pa met nan tèt ou, m vle w met nan tèt ou konsa, se pa tout moun k ap viv isit ki kapab ede w. Gen moun k ap viv isit ki pa gen yon djòb. E gen moun k ap viv isit tou, se paycheck sou paycheck y ap viv, ki pa gen ase de kapasite pou yo sponsorize ou menm antanke ti fanmi Ayiti a. So, fòk ou gen sa nan tèt ou e ou ka eseye pale avèk fanmi w oubyen zanmi w. E gen anpil moun m vle w konnen tou, se pa sèlman fanmi w ou kapab, se pa sèlman manman w, papa w, sè w, frè w ke w kapab ede. Ou kapab ede yon zanmi tou. So, depi ou fè aplikasyon an, ou mete l kòm yon relatif, kòm yon friend, oubyen y ap ba w aksè sa sou aplikasyon an tou pou w mete de kiyès, y ap mande w enfòmasyon de ki moun ou vle ede. So, ou menm ki bezwen èd nou, nou la, nou ka rele nou sou telefòn nou, 407 376 47 67, 407 376 47 67, oubyen ou ka vizite nou sou website nou ki se www.pfglife.com, www.pfglife.com. Mwen espere ke videyo sa te ede w oubyen ou klarifye de yon seri de eta, de yon seri de bagay ou t ap panse, oubyen m konnen gen anpil videyo nan lari a. Atansyon, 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 paske gen anpil moun k ap pwofite jan de news sa yo, jan de nouvèl sa yo pou yo fè kòb sou nou menm ti pèp la. Sonje byen m di nou, aplikasyon an gratis, gratis ti cheri. Si ou menm ou disponib, ou ka fè l pou kont ou, You welcome to do it. Si ou menm tou, ou vle bay yon pwofesyonèl jere sa pou ou, pwofesyonèl la ka chaje w kòb ki nan lide l. So, mwen espere ke ou happy de videyo sa, e ou menm ki gen fanmi w, ou ka pataje ti videyo sa avèk fanmi w, fè yo subscribe avèk chanèl sa, epi w ap toujou jwenn ti videyo. M ap fè tout sa m kapab pou m ba nou yon ti videyo chak jou. E pa bliye, rele nou si w bezwen sèvis sa nan men nou tou. Telefòn nou se 407 376 47 67. N ap tann ou. Good luck!